al brase la, m pa ka kite grangou sa tchwe m. E fò m jwenn menm 10 dola kanmenm pou m bwè yon kafe. Ok, bon, m monte kot frè a lòt bò. Oh, machwè, machwè! Oh, frè a, frè a. Sa k gen la, machwè? Ah, e pa nou, papa. Poze, yeah, ou nan zòn nan la, menn. Ah, ou konnen, man. Sa k pase, menn? Ou ap grate tèt ou. Ah, monchè. Ah, pale fò non, monchè. Sa w gen, pale avè m, monchè. Yon apèl m bezwen al fè la, menn. Men w konnen m pa gen telefòn. Bagay yo rèd nan men m la, menn. M si w pa ka ban m yon minit, menn. Monchè, bon, minit la pa yon pwoblèm non. Men m gen yon telefòn la. Monchè, sa pi rèd ke aritmetik. Li gen pwoblèm mikwo. Sèl ekri m ekri bagay ti SMS, bagay sa yo. Gen pwoblèm mikwo. M gon kas lakay la. Si w gon kas, wi. Si w gon kas, w ap ka pale sou li. Ah, pa chalè m wè, mwen ok. Enben, enben, m ap anba, enben. Nou a jere m, lè w fini, w a pote l mwen. M anba. Yeah. N ap tou desann. N ap tou desann. Enben, pa gen pwoblèm non, m anba, m prale. W al dèyè kas la? Yeah, m pral dèyè kas la. Wi, men aprè sa menm, kòman aktivite yo ye menm? Monchè, konnen. Enben, pa pale, men m la, enben, m la. Yeah, pita, pita m ap ba w bri. Enben, ok, m la. Yeah, yeah. Oh, m bon sou misye, byen rapid. M ap bwè sa la. Kè sa. Yo, gen frè. M poze, mafya, sa k gen menm? An bèt, vin poze, n ap debat. Sa k gen? Gen afè pou ou. Sa w pot mwen la menm, baz? Chè, wè grangou m grangou la, baz. Wè sa w pale klè, bagay nòmal. Ou konnen anyen pa rete, frè. Blòdè m ye. E bon, kòman n ap jere sa menm? Ah, ou voye m al bwè kafe, menn. Kòman? Konbyen? Konbyen yo k pou di m? Bon, mwen ban m 100 goud, mwen ban m 100 goud. Ah, monchè, sa pa ka pran 100 goud, papa, men afon, monchè. Ah, men konbyen? Ah! 50 goud m ap ba w pou li, papa. Ah, monchè, met 5 dola sou li, frè. Ah, 50 goud, se pa sa w mèt ale, 50 goud m ap ba w pou li, monchè. Pa mwen m pa gen pwoblèm, men 50 goud m ap ba w pou li, men. Bon, ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen, li pa chalè non. Kòm ou di m 50 goud, m ap ba w 50 goud la. Chè, mesye, ou pa met 5 dola pou fò. Anyen menm, papa, 50 goud m ap ba w. Ebyen, respè, mon frè, ye, pa chalè non. Ok, yeah, sekrè, frè. Ye, pa pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Shit, mesye, m sot achte yon telefòn nan men yon brasè la, mesye, m poko eseye l non, mesye. Ban m eseye l, m wè, m gade m wè si l bon. Ban m rele Walner Design pou mesye vin fè kèk photoshoot m wè la jodi a la menn. A kisa l kòmanse ankò, shit. M bay nimewo mesye a non menn, waw. Kijan m ka rele mesye la? Oh! Patnè pa m, m ba l ou silvouplè menn. M konnen w konn ap fè photoshoot nan men Walner Design men ou pa gen nimewo misye menn. Oh, bon nèg ki trè popilè nan moman monchè. Kòman w fè pa gen nimewo misye? Ah ou konnen menn, sa m fèk pase pran l nan men yon brasè la menn. Ebyen m ap ba w l la ebyen. Yeah. 47 49 98 42. Oh, gen l nan tèt ou misye genlè popilè anpil menn. Oh, bout kameramann ou konn sa m di la. Mèsi anpil, e m ap tou rele misye la ye chèf mwen. Ok, ban m gad sa m wè la, ban m rele misye la m wè. Ok. Wi alo Walney. Oh epa m pa tande w. Wi alo Walney. Bon sak pase menm telefòn nan pa bon. Wi alo. Kòm pral rive sou misye la. Oh, sa gen menm. Ah. Ou jere bagay yo menm. Pwoblèm. Kòman pwoblèm nan menm? Ou jere sa kote kas la menm? Te kwè depi wal nan kas menm. Kote telefòn nan sak pase? Monchè ou konn kòman peyi a ye menm. Yo, si m di w sak sot rive m la ou pap kwè m menm. Non men eksplike m, m ka kwè w. Wi ayisyen parèy mwen ye menn, nou nan menm pwoblèm, e menm kote n ap viv wi menn. Yo m wont wi menn. Ou wè pandan m rive lòt bò a menn. Ba m rele yon lòt moun m wè papa si telefòn nan e bon li pa bon. Ba m rele madanm mwen m wè. Wi alo. Alo. Alo cheri. Alo. Oh telefòn nan pa bon, sa misye fè m la papa. M al remèt misye telefòn li pou misye remèt mwen kòb mwen monchè. Ou konsa menm misye bezwen vin bon sou mwen la. Oh gen de fòkèt bare m men nèg yo rale zam sou mwen. Mwen mesye nèg yo brase yo pral brase m. Nèg yo pa jwenn anyen nèg yo pran ti telefòn mwen. Non m pa etone sa. Pa yon moun gentan pi enpòtan ke yon telefòn menn. Yon telefòn yo pran menn, e pa lavi k fini non menn. Ah monchè, ou pa bay tèt ou pwoblèm pou sa mwen. E nou k achte telefòn menn, n ap toujou achte yon telefòn menn. Mwen m te gentan di w, yon bagay te deja gen pwoblèm deja, li pa chalè mwen. Ou pa fache menn? Ah poukisa la menn? E frè. Fache poukisa? Nou pa fache monchè. Bon pandan w ap di sa la, yon bagay n ta pral lage nan yon kwen li ye menn. Ki bon telefòn menn? Yon telefòn pase, pase menn. Man sa misye fè m la, misye pran 50 goud mwen. E yo baz, telefòn ou an pa menm bon menn, menn ou pran 50 goud mwen nan menm menn. M pa menm ka tande menn, m ap rele Walner Design menn pou misye vin ban m photoshoot. M rele madanm mwen papa ban m 50 goud mwen papa, men telefòn ou frè oh oh. Pa fè m bagay sa frè.